N ap di bonjou e bonswa avèk chak moun ki deja fè pati chanèl nou an. Nou remèsye ou chakun de moun ki deja abòne avèk chanèl lan. N ap di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo e mèsi tou avèk tout nouvo abòne nou yo. E mèsi avèk ou menm tou ki pral pataje videyo sa. Kote ke nou pral montre yon moun yo kòman pou yo kapab siprime yon videyo ke yo genyen sou YouTube. Kòman w kapab siprime yon videyo ke ou genyen sou chanèl YouTube ou an. Deja mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa avèk yon pwòch ou, avèk yon fanmi w, avèk yon zanmi w. Mèsi anpil, Bondye pap manke beni w. E mèsi avèk tout moun tou, lè nou lage videyo yo ki toujou pase, ki ba nou love lan kanmenm, ki ba nou yon kòmantè, ki ba nou yon grenn like. Sa w bay la li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan. Ou menm ki pataje l tou deja, mèsi. Mèsi, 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 mèsi ankò. Jan nou di w lan, nou pral montre w kòman ke ou kapab siprime yon videyo ke ou mete sou chanèl YouTube. Gen anpil moun ki pa konn kòman pou yo siprime yon videyo ke yo mete sou chanèl YouTube yo an, ki vrèman, vrèman difisil pou yo kapab siprime yon videyo ke yo mete sou chanèl YouTube yo an. Jodi an nou vin ansanm avèk li pou ou, se trè fasil, se trè byen sa. Deja ou menm byen swiv ansanm avèk nou, w ap kapab wè kòman ke pou kapab siprime grenn videyo sa k ap ba w pwoblèm sou chanèl YouTube ou an. Deja, bòn ekout. Zanmi m. Wi, zanmi m yo, se jan ke nou te di w lan. Nou trè kontan pou nou kapab retounen avèk sou chanèl lan pou ou, pou nou kapab vin pale w kòman ke ou kapab siprime yon videyo ke ou mete sou chanèl YouTube ou. M panse ke li trè fasil, li trè fasil, li trè fasil. Men mwen pou m kapab siprime yon videyo ke mwen mete sou chanèl YouTube lan, oubyen yon live ke ou mete sou chanèl YouTube ou ke ou bezwen siprime l. Gen anpil moun li parèt vrèman difisil, men gen anpil moun li parèt fasil. Pou m kapab siprime grenn videyo sa oubyen live sa ke mwen mete sou chanèl YouTube mwen an, m ap bezwen 2 fason sa pou m kapab siprime l. Premyè fason ke m ap bezwen an, m ap bezwen moute sou Chrome. Aprè sa, nou pral moute YouTube Studio a. M panse YouTube Studio a on ti jan pli fasil. Sèlman w ap gade videyo a jiska lafen pou kapab aprann kòman pou siprime l. Ok, m pati sou Chrome lan. Lè m rive sou Chrome nan, m ouvri l. M parèt m make www youtube youtube.com. M voye l ale. Kounye a m pral klike sou YouTube Studio lan. Ok. M klike sou YouTube Studio lan. L ap pran ti tan pou l mache. Nou konn se konsa bagay yo ye. Ok. Kounye a la l ouvri chanèl lan ban mwen la. Ouvri l ouvri chanèl lan ban mwen, l moutre m tout bagay mwen yo nèt, tout kote pou monetizasyon, tout bagay sa yo nèt. Kounye a mwen menm ki bezwen siprime videyo sa, kounye a m pwale nan ti bar videyo ki se, bon ba ti bagay wouj lan, ki se tableau d'abord lan. Ok. M klike sou li. Imedyatman ke m fin klike sou li, kounye a tout videyo m yo moute la nèt. Sa se pou videyo, si m ap bezwen siprime yon grenn videyo. Si pa egzanp ke se yon live ke m ap bezwen siprime, m ap parèt kote w wè l make diffusion en direct lan, m klike sou li. Lè m fin klike sou li, kounye a n ap gade n ap wè tout videyo, tout live mwen yo moute nèt. Videyo live ke m ap bezwen siprime an, m ap klike sou tit lan. Ok, kòm se pa live ke m bezwen siprime, se videyo, m parèt m moute sou videyo lan. M al chèche tout lis videyo ke m genyen yo nèt. Si pa egzanp ke m ta di mwen menm m ap siprime dènye grenn videyo m genyen anba ki se 20 mas 2019 lan. M parèt, m klike sou ekriti lan. Kote m klike sou ekriti an, n ap wè kote li ba w ti kreyon an, li ba w ti tout sa yo nèt. W ap jisman klike sou 3 ti pwen lan. Li ba w la, modifier la, le titre, swa si se tit lan ke w chwazi modifye, ou ka modifye l la. Yo di m créer un lien de partage, parcourcir, kòm se siprime m bezwen, li ban m siprime definitivman. Si se an espanyòl, pawòl la ba w borrar definitivamente. Kounye a, kisa w bezwen fè a ou menm, w ap jisman chèche fason pou siprime l, w ap klike sou siprime a. Kòm mwen menm, mwen pa bezwen siprime pa m nan, m p ap klike sou li. Men w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, li pral ba w, li pral ba w kote pou, li pral ba w yon lòt kote ankò pou jisman siprime l. Imedyatman ke w ale ou siprime li, ou p ap kapab jwenn videyo sa ankò. Pèsòn moun p ap gen aksè pou yo kapab jwenn videyo sa ankò, e pèsòn moun p ap kapab jwenn aksè pou yo jwenn live sa ke ou siprime lan. Sa depan de sa ke ou siprime lan. Sa se premyè fason ke mwen te moutre nou kòman ke pou nou kapab siprime yon videyo. Kounye a nou pral pati ansanm avèk ou pou dezyèm fason an kòman ke ou kapab siprime videyo w lan. Nou, n ap tounen. Ok. Mwen pwale sou YouTube Studio. M pwale sou YouTube Studio, m klike sou YouTube Studio lan. Imedyatman ke m fin klike sou YouTube Studio lan, li pral ban m kote m kapab siprime l lan. Ok. Premyèman, mwen analitik, m pa bezwen analitik, li ban m performance de dènyè videyo, se pa sa ke m bezwen. Videyo. Kote li ban m tout videyo m yo, m afiche plis pou m kapab jwenn tout videyo yo nèt. Men videyo yo deranje m nan la. Men videyo yo, epi men live yo tou. Si se live yo bezwen, w ap klike sou live lan. Si se videyo, w ap klike sou videyo an. Kounye a la, mwen menm ki bezwen siprime yon videyo. Pa egzanp, si m ap di pi gwo èlmi ki kraze fwaye an, se li menm chwazi. M klike sou li. Lè m fin klike sou li, m pwale nan ti kreyon sa a. M klike sou ti kreyon an. Li ban mwen enfòmasyon jeneral, apre sa l ban m paramèt avanse. M klike sou paramèt avanse an. Ok, kounye a lè m fin ale siprime l de YouTube lan, kounye a m klike sou li. Lè m fin klike sou li, videyo sa li siprime definitivman sou YouTube. Kounye a, lè w verifye sou YouTube, videyo sa ou p ap jwenn li ankò, ou p ap gen aksè avè l, e lòt moun ankò p ap gen aksè ansanm avè l. Kounye a, kisa w bezwen fè? Ou menm ki bezwen wè si videyo sa siprime definitivman vre, ou fè bak. Kounye a fò w fè bak, kounye a ou pral moute sou chanèl ou an. Ou moute sou YouTube. Ou moute sou YouTube lan. Imedyatman ke ou fin moute sou YouTube ou an. Ou moute sou li epi ou klike sou chanèl ou. Ou ale sou votre chaîne ou. Epi ou klike sou tit videyo. Kounye a ou pral verifye pou wè. Videyo sa, ou p ap jwenn li ankò paske li deja siprime. Deja mèsi avèk chaken de moun ki te ansanm avèk nou sou panèl lan. Mèsi. N ap mande w kontinye pataje videyo an. Kontinye pataje l. Epi pa ezite abòne ansanm avè l tou. Ede pwochen w, ede zanmi w yo pou yo kapab rejwenn li jiskaske yo kapab konn kòman pou yo siprime yon videyo sou YouTube. Deja mèsi a tous.